m pa, mwen m pa gon goud la bagay sa yo, sitou nèg k ap bay pwoblèm, ap bay bandi bagay sa yo, oh. Kounya la menm, m gen lenpresyon jan m poste a la, m pa kwè sa k rele fucking Babilòn nan pral fin ban m pwoblèm non apa. Jan m kwè m poste a la pa. M pa kwè Babilòn pral ban m pwoblèm non. Byenveni, byenveni, se yon jou konvèti. Jan m wè a. Kiyès k ap rele? M pa dwe m pa achte kredi pou m ap tande vwa pou m di. Bagay sa. M ba yo lage dèyè m, m ap pete menm. Pete menm, m pa konnen. Fò m wè kiyès menm. Bon poze, bon poze, bon poze. Pèp sen yo, Jezi ap vini, konvèti repanti, Jezi renmen nou, konvèti repanti. Ah, e konsa kay papa ye. A menm sispèk kanmenm. Bagay la pèmi sa vin di moun la menm. Ey fout tout di men pa gen manje, pa gen mwayen, fè sa vin di lapè. Pa ba pou moun lapè. Lapè kòb li menm. La nèg tou nan mawon menm, nèg ap malalèz, mal kite yo ap vin di moun lapè yo. Pa konn sa ap di a menm. Sa nèg moun nan vant la pou rete ou menm. Pa renmen nèg jwe avèm non apa. Kot dat map tann medam yo poko janm parèt. Tan yo long pitit. Sa fè konsa? Sa m rayi avè yo a wi. Tann yo tounen. Bon moun nan pòt la gason ale ale ale. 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 Se bagay wi gason, se bagay. Se kòbye gason. Pwoblèm pitit mwen. Pitit mwen, tout bagay pral rezoud wi pitit mwen. Ou gen kran pitit mwen. Pitit mwen, ou di ou gen kran pitit mwen. Ay! Ale avèm. Ale avèm. Ay. Aksepte Jezi kòm sovè. Ay Bondye vle chanje vi w. M ta renmen sot kote m ta renmen soti kote w ye a pou Bondye vle sa. Yo, sa w di a menn, li gon gwo pwen ladann vre. Bon, pou valè bagay m fè menn, pou valè moun m fè pè m, pou valè moun, pou valè krim m fè menn, m panse ke Bondye pa Bondye Bondye ap bezwen moun tankou m menm. Kòm se vou m vle sove, kote w ye a m ta renmen sot kote w soti, m ta renmen soti kote w ye a pou m vin jwenn nan kote w ye a. Amen. Ou si ke peche m yo ap tou padone? Wi, se padone. Se ke chanje kou. Èske w pa ta renmen aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou? Yo. Sa w di a ou di yon gwo pwen la wi menn, ou di pawòl yon premye pawòl tankou pou m ta pou m ta reflechi men m vin ap konstate menn pou valè bagay mal m fè menn, pou valè krim m fè, ou panse ke wayòm syèl la ap ouvè pou mwen? Bon, m panse tout bagay Bondye va fè tout bagay nan ou. Frè m, pa gen anyen Bondye pa kraze. Se kè la Bondye pa kraze. Pa gen yon pòt ki pa ouvri pou ou. Aksepte Jezi kòm sovè. Anben, kijan m ap fè pou m ta gen èd la menm? Kijan m ap fè aksepte l la menm? Oubyen, èske nimewo Jezi w ap toujou ban m dirèkteman menm pou m ka toujou jere sa? Bon, frè m, ou pa bezwen nimewo Jezi. Senpleman, mwen menm ase m ka ba w, m ka ba w Jezi, m ka fè w aksepte Jezi kòm sovè. An, ou mèt tou ban mwen kounya la. Paske m santi m fè twòp bagay grav. Ok, frè m. Sa m ap priye pou ou, Bondye kapab sove w kote w ye a. Ou mèt ban mwen, petèt sa fè m byen wi. M kontan sa, paske m paske m konnen kote w ye a, paske Seyè Papa Jezi, men frè a chita la Seyè Jezi, kòmsi fè mezi Papa, m ap mande w pou ede l, Papa nou konnen li chita Seyè Papa, m mande w pou chanje konpòtman l, chanje ide l, pou chanje fason l, Seyè Papa, pou mete l anba zèl ou Seyè Papa, kote ke nou ye a Seyè Papa, mete l kote nou ye a Seyè Papa, paske gen isit deyò pa gen anyen Seyè Papa, paske ladan nou te isit yo te pa bay m panse m te ka gen deja. M ap mande w pou ede sèvitè a Seyè Papa. Panse ke ou pa fè wont. Paske pa panse ke ou pa kraze. E m konnen premye mirak ki te fèt la, Seyè Papa. M konnen w ka di yon bagay sa pou nou Seyè Papa. M ap mande w pou ede sèvitè a Seyè Papa. Ede sèvitè a Seyè Papa. Paske anpil aksyon ka fèt Seyè Papa. Pa genyen ki deja konn fèt Seyè Papa. M ap mande w Seyè, tout ide sa te gen nan panse l la Seyè Papa, pou chanje ide, pou mete yon lòt espri nan li Seyè Papa. Kòm pitit ou Seyè Papa. M ap mande w pou ede sèvitè a Seyè Jezi. Seyè Jezi Papa, mare pou sove sèvitè sa Seyè Jezi. Pou mete yon lòt ide nan tèt li Seyè Papa. Mete yon lòt Madam, sa m ka fè toujou? Lari an pa bon. Bon tande lari an pa bon, w ap pale. Non cheri, m pa vin la pou bat. Ok, ok, an jis bay vag. Pitit, ban mwen Pa ban m, pa ban m. Pitit, m gon zen pou m di nou. Pa ban m, pa ban m. Ban m ba l. Èske w konn kiyès ki konvèti? Kiyès cheri? Pi gwo chèf bandi an. Al fout! Kounya l al legliz, li konvèti, kounye a l pa nan bagay zam ankò. Oh, m kontan pou li, m kontan pou li. Men mwen m pral konvèti tou mwen menm. Ah bon. Ou vin la pou misye? Ay gason. Martins. Martins! Gason m, ou gen kran. M gen kran. Se zonbi a pa kase kou misye, w ap pase gason m. Ok papa, m gen kran. Ou gen kran. Wi, tout jan, tout jan. Tout jan papa. Ok. Martins. Martins! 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 Ay gason, w ap sote gason. Martins. Martins. Gen bagay pou fè. Martins inosan wi frè m. Konn sa gason. Ay. Vakabon la pa piti. Gason. Se vakabon an. Bon, m fin jwenn mwen menm. Èske m ka mache nenpòt a 100 oubyen w ap ban mwen a 100 mil pou m mache? Bon, ou panse ke w ka mache nenpòt a 100 mil? Pa gen pwoblèm pou sa. Paske pa gen kote Jezi pa wè. Pa gen kote Jezi pa wè. Ou mèt mache nenpòt a 100 mil. Jezi ap touche kanmenm. Men, frè, mèsi, mèsi pou levanjil la. Wi, ok, frè. Bon, a di, nou ka mache nenpòt a 100 mil? Nenpòt a 100 mil, w ap mache, pa gen pwoblèm. Ok, mèsi. Men, n ap kwaze kanmenm nan ti bourik lan. N ap kwaze kanmenm, frè. Mèsi byen. Ah bon? Pa ban m pitit, pa ban m. Kisa m wè k ba ou la? An zen an? Ouf. Ban m zen an non, ban m zen an. Konnen mwen menm ki am cho. Ban m di w pitit, ou pa tande m pral fiyanse? Mwen osi, mwen cheri, m fiyanse kounya m pral marye. Ah, nou gen pou n byen pitit. Eh, misye tèlman renmen m, m pa konn sa pou m di l non timoun. E mwen menm? E ban m di nou timoun, m pa fidèl. nan plan e pa w la, kote l? Ou tande sa avoka te di talè a? Nou tonbe nan kaka, nou pa jwenn dlo pou nou Nou benyen nan kaka. Ah bon, nou pa janm pa tonbe nan kaka nou menm. Toujou ap pase m nan tenten. E pa vre? E pa mwen avè w la, wi. Chak lè nou jwenn grenn pa nou, nou kite l ale. E sa, men sa k fè nou, Wi, sa k fè nou li toujou ap plenyen. Wi, mwen. Nouvèl mesye. Shit! Ou alò son gang mesye. Ou alò son bandi wap manyen kòb e konsa. Mesye mwen kite kay sa ap sezi kon lòt kay. Lè son gang mesye. Plezi. Depi maten. Poze, e nouvèl poze. Mwen gentan konnen depi fè lè sa yo. E nouvèl y ap bay. Se kòman te di nouvèl sa la. Tou al kot patwon an la, paske zam konn di m pral fè. E de ti vòlè yo. Kòm m gentan fiziye lòt la deja. E lòt ti grenn, lòt grenn vòlè a, sa k pi fò ke a, nou sipoze fin a misye jodi a. Se pou sa ki te ba nou espere tout bagay nèt. M ap salye tout oditè, oditris ki ap koute nou sou emisyon sa. Jounal peyi an ki se radyo televizyon, radyo Paradise FM. Bon, mwen santi m kontan lefètke w ansanm avèk nou jodi a. Ann pran ti pòz, n ap tounen talè. Paradise FM, Paradise FM, jounal manman peyi a, san fòs kote. La ke nou pral wè ke lari a pa gen anyen. Epi li jis remèt tout bagay li epi l demisyone paske deyò a pa gen anyen. Se youn nan bagay ki trè biza epi se youn nan bagay Paradise FM. Te gen youn ki te sove ti alimèt la men yo toujou a la rechèch li. Men daprè deklarasyon ti alimèt, yo fè l konnen ke misye pral kite gwoup sa. Li gentan demisyone, li remèt tout bagay nèt, li remèt zam, li remèt tout sa ke ki t ap bay pwoblèm avèk nasyon Ayiti a, epi l fè konnen ke kounye a la, se pa lòt direksyon ke l pral pran, se direksyon Bib li, pou l montre ke deyò a pa gen anyen, epi li chwazi konvèti, se jis paske deyò a, si te gon bagay, se pa li ki t ap jwenn li, men ou menm ki deyò a, nou konseye w menm antre, paske se alimèt ki t ap fè gè, ki t ap fè moun mechanste, ki te fè moun malalèz, epi li chwazi renonse. Poukisa ou menm, ou pa vle renonse? Radio Paradise Se tiye moun epi ti alimèt konvèti. M pa kwè. Men kaka. Non, m pa kwè. Jan misye tiye moun. Piga piga mwen di non. Jan misye bloke peyi a, misye vin konvèti nan figi moun la. Ah, m pa kwè. Kisa? Pitit, ki afè bon grenn w ap pale m la? Mwen menm m gen sèl de pou tèt mwen w bezwen bon grenn. Ebyen, ki afè w pale m de Kevens, ki jan Kevens ye? Ou jete l? Trè byen, gras a Dye. Ah bon, sa vle di pa gen, oh, men mwen m gen de. Sa kokobe a m a ba ou l. Kokobe a, kokobe a sanble avè m. Anben, ou pa gen m a ba w kokobe pou te ka kale tèt li. Mèsi madanm, m ap chèche pou kò m. Ebyen, ok, men kounye a moun fou ap pran nan lajan, cheri. Zafè, tout se nou. Kòman moun fou an cheri? Ou wè sanble a moun fou? Men la se pa kokobe a? Non cheri, kòman kokobe a? Moun ap bave men pye. Pa fè bagay sa yo byen. Li gen lajan, l ap kale tèt li. Kale tèt li. Nou tout ap kale tèt li. Ba l bil. Ba l bil, m ap peye. M al nan biwo konn kiyès k ap mande mwen men direktè a. Menm cheri, m ap tante chans mwen avè l. Ok, rete, ban m di nou cheri, ban m di w cheri. Pa gen afè sa cheri, fò w kenbe tèt ou pou yon ti djòb w pral bay direktè a de Non cheri, m ap fin manje kòb la konsa dodo nan m jis m lage pye m. Ban m di w pawòl, ou pran blòd, ou pran blòdè kounya pou mawozo cheri, se ban m m ap ba w baby, ou pral kale tèt ou ale. Enben e ou menm ki gen de a? Kisa, mwen menm gen de cheri m konnen mwen ap marye avèl, bouki fè filo kounya cheri. Bouki fè filo, ki bouki n ap di m la? Ki bagay bouki ap di w la? Enben direktè a p ap fin avè w cheri, jèn timoun yo bèl timoun, bèl ti po. Aba direktè fin avè w pou fini. Ou konnen mwen pral sòti ak granmoun nan lakay la k ap ban m pwoblèm nan. Ale wi. Yon pwochèn fwa? Ok. À tes pieds, Seigneur, à tes pieds, à tes pieds, nous.